ranmase tout ti kòb ou Etazini, w al achte apatman pou vagabon Punta Cana. Sa vagabon an fè? Vagabon an fè yon konplo avèk avoka a, ale w ale l chanje non w, li retire non w nan kay la, li mete non l sèlman. Sonje. Aprè sa, kisa vagabon an fè? Lè w ap vin Etazini, li fè madanm, fanm k ap viv nan kay la avè l la, li fè l fè sèvant pou ba w manje. Li te ka pete fyèl ou. Aprè sa, w ale, ou achte yon machin bay vagabon an pou fèt li. Sa se yon premye machin. Nan lòt ane k ap vini, ou chanje machin pou l, ou achte yon lòt machin ba li. Vagabon an kite w nan kay la k ap kriye, li fin pran machin nan, l al eseye machin nan avèk vagabon parèy li. Ou dekouvri ke vagabon an nan gasan, ou dekouvri vagabon an nan zozo. Ou vin la w ap kriye. Sonje menm masisi w pa t konn bay yon goud, yo pa t konn chouchoute yo, se nou k te mete w nan live. Yo jiskaske yo te bloke page ou, ou te monte nan live mwen. Ou t ap diskite. Nou tout te lage tankou yon pil myèl nan mouda vagabon nou t ap di l kaka pou ou Manni Dòdòch. Nou t ap di vagabon an kaka pou ou. Ou sòti de bra balan. Jounen jodi a la, si pou al Sendomeng se nan yon Airbnb pou desann oubyen nan yon otèl. Kay kote w te achte Sendomeng nan bay vagabon an ou pa ka pwoche ladan l. E yon vagabon gon ti zozo, vagabon an plis renmen zozo ke l bay zozo. E kounye a vagabon an pa ka fè anyen pou ou Manni, ou pa ka al nan kay la. Kay pa t sou non w, machin pa sou non w. Sa fè one. Ou monte nan live mwen. Ou jwenn m ap planifye anivèsè m nan demen. Ou vini, ou di m konsa, Uncle Kendji, mwen di w my love, mon amour. Ou di m konsa, mwen menm m ap fè w kado 1000 dola pou fèt ou. M di vrèman? Ou di m wi, pou sipò psikolojik ou ban mwen paske ou fè m ri, ou sove lavi m, ou fè m pa swiside tèt mwen. Manie nan yon terapi ou te vini, tout pèp lan t ap gade, ou menm ou te fè m kado 1000 dola, ou te di m w ap fè m kado 1000 dola. Mwen pa t menm kwè menm, m te di ou konnen moun yo e foulay yo ye pitit, ou menm ankò nan demen, ou chèche nimewo m. Ou chèche nimewo m anlè anba, ou fè m kado 1000 dola. E jiskaprezan Mani, m pa yon engra, m ap di w mèsi pou 1000 dola w la. Men Mani, Men Mani, par générosité Mani, kòm kounya la a, Uncle Kendji w te konnen nan Sendomeng nan e pa menm Uncle Kendji ankò. Si, par hasard, ou ta fè fayit e ke w ta bezwen yon sekou, ou ta bezwen 1000 dola, sonje ke ou kapab frape pòt Uncle Kendji, m ka fè w kado menm 1500. Si w ta fè fayit, e ke paske m toujou sonje sa moun te fè pou mwen, ou te fè m yon byen a yon epòk, si w regrèt 1000 dola oubyen w ta gen pwoblèm 1000 dola, oubyen w ta gen yon bil ou pa ka peye, mwen menm m ka fè w kado 2000 dola, m ka fè w kado 1500, o wi, gras a Dye, gras a lwa yo, gras a sa n pa wè yo, Mani. M kapab fè w kado 1000 dola, pa jenewozite, kòm ou te fè m yon byen, ou te fè m yon kado. Epi di m kilè fèt ou tou, kòm ou te fè m yon kado, mwen menm m ka fè w yon kado 2500, oubyen 1000, menm 1000 lan, oubyen 1500. Tande sa m di w? Oubyen si w pa ta fè fayit cheri, ou ta toujou vle ban m kado, trè byento se anivèsè m, 24 jen pral rive ankò Mani, omwen balanse l an 5000, paske 1000 lan se lè m te malerèz, kòm kounye a se yon gran bebe m ye, ou menm ou gen dwa gen plis kòb, monte l a 5000 Mani, oubyen ban m yon 3000, ban m yon 5000, ban m yon 6000, oubyen 10000 tou e gran fanm ou ye cheri. Dakò Mani? Fèt mwen 24 jen. Oh my God, 12 000 moun, 2 millions de tapotaj, ok. Let's go guys, let's go. Epi tou ou menm, Ti Rachel,